Hello, hello, hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou gen lontan depi nou pa tande vwa sa nan kay lan. Oh my gosh, oh my gosh, sa fè lontan. Mwen salye tout ansyen abòne mwen yo e mwen salye tout nouvo abòne mwen yo. Ou menm tou ki pral tonbe sou chanèl sa pou yon la premyè fwa, yon gran salitasyon spesyal, spesyal pou nou. Mwa! Nou tout ki toujou ap pataje videyo m yo tout kote, mwen pa gen mo pou m di nou mèsi, mèsi, mèsi enfini. Ok? Sa se yon ti woutin, guys, woutin le maten, kòman mwen prepare ti manje le maten pou m manje, mwen pataje l ansanm avèk nou paske se vrèman, vrèman bon, li vrèman ede m, guys. Mwen di, ban m pataje l avèk nou. E rezon ki fè mwen pa prèske poste sou chanèl mwen an, guys, mwen pa vrèman gen tan paske mwen pa an sante, ok? Mwen sot fè 4 operasyon nan vant, guys. Se pa sezaryèn, se pa gwo vant ke mwen te gwo vant. Mwen sot fè 4 operasyon koz yon vant fè mal ki te pran m lè m rive lopital. Anbilans vin chèche mwen rive lopital, yo mande pou m fè operasyon. Lè yo fè ekografi pou mwen, yo wè ke mwen gen 4 pyè, 6 pyè nan vant. Sa koz mwen fè 4 operasyon pou yo retire 6 pyè lan, guys. Sa koz mwen pa ka fè gwo efò. Se sa k fè mwen pa prèske poste, mwen pa anfòm, guys, ok? Nou ka tande vwa vrèman nòmal, men sante m pa ok. Ok, sante m pa ok, se sa k fè nou wè m pa poste. Sa se yon ti woutin le maten, paske depi aprè operasyon m prèske pa ka manje, e anplis tout sa m manje, vant mwen plen rapid. E doktè mande m tou pou m pa manje twòp tou, pou m manje ti kal bagay, menm lè m santi m ka manje, piga m manje anpil. Ok, sa se manje mwen manje chak maten prèske, guys. Li vrèman kenbe m an sante, li vrèman kenbe m anfòm, vrèman kenbe m djanm e vant mwen plen. Olye ke ou manje pil spageti plen grès le maten, e spageti a se yon farin, vo mye ke ou manje ti bagay, ti detay sa yo, guys, ok? Se kòman mwen prepare l, guys. Mwen pran kawòt mwen, mwen mete bouyi ansanm avèk ze an, paske mwen pa renmen kawòt kri. Gen moun ki renmen l kri, mwen menm mwen pa renmen l kri, paske tout moun renmen afè yo yon jan diferan, ok? Tout moun manje afè l nan fason ke li renmen, ok? Mwen mete kawòt mwen bouyi, nou ka wè li vrèman kuit, ok? Mwen mete l bouyi avèk ze a, sa nou wè ki sou ze a, se pa anyen li ye, se just yon ti piman. Nou ka wè li make pikan sòs, ok? Se yon piman li ye. Mwen ajoute ladan, mwen pa renmen manje ze san piman, ok? Mwen ajoute yon ti sèl sou li tou, ok? Paske nou konnen ze pa manje avèk sèl. Ok, m ap just depoze kamera pou m ka pale pi byen, guys. Paske kamera nan men mwen pa vle pou l ap plede souke pou m ka fè videyo, m ap just depoze. Ok, nou te gentan wè pla ke mwen te prepare a, mwen just depoze kamera paske li gentan fè men m fè m mal, guys. Tout sa m fè, tout efò m fè kò m fè m mal, e youn nan rezon ki fè m pa janm fè videyo, mwen pa prèske fè manje lakay mwen tou. Se sa k fè mwen pa poste pou nou. Ok, nou te gentan wè pla. Ok. Epi, mwen fin mete ze mwen bouyi, mwen bouyi kawòt mwen, aprè mwen koupe l. Mwen jis simen yon ti poud sèl sou kawòt la. Nou konnen sèl fen li ye, li pa rete. M te moutre nou kawòt la pi byen talè a, mwen te bay kamera zoom sou li. Nou pa t wè, nou te wè byen, men nou pa t wè sèl lan sou li, sèl lan gentan fann sou li, guys, ok? Epi aprè sa, mwen gen sa ki se, kòman dirèj, konkonm. Gen moun ki konn renmen kale l, mwen menm mwen pa renmen kale l, mwen renmen manje l avèk tout po a konsa, guys. Yon moun kale l, li pa pwoblèm, mwen menm mwen renmen manje l konsa, pa kont mwen, ok? Aprè sa la, mwen gen tomat, nou konnen tomat se yon bagay ki bon pou sante, de menm pou konkonm lan tou, nou konnen li vrèman bon menm pou kase vant, se sa k fè mwen manje bagay sa yo pi byen, paske koz operasyon mwen fè a, mwen prèske pa ka mete bagay ki ka tache vant mwen, e gen bagay mwen poko ka bwè pou kase vant lan tou, olye de sa mwen manje sa yo. M te kòmanse bwè remèd pou kase vant, paske nou wè m gen plizyè remèd kase vant sou chanèl lan, men mwen vrèman pa bwè twòp bagay sa yo ankò, ok? Aprè sa la mwen gen ti leti. Se vrèman bon, guys, pou sante le maten avèk ti pla sa w wè a. W ap gade ki pa menm koute kòb, men se yon bon, bon, bon resèt pou. sante nou, bon ti pla pou sante nou, pou kenbe nou djanm, pou kenbe nou an sante, pou ban nou fòs, ok? Apre sa la, mwen gen ti bonbon sèl sa yo. Nenpòt ti bonbon sèl ou jwenn, ou ka manje l. Epi avèk yon ti fwomaj, ou pase ti fwomaj nan bonbon sèl ou, epi ou manje l. Epi ou manje sa yo, ou deja ok pou jounen an. Apre sa la, mwen gen yon vè lèt pou mwen ka bwè. Ok, apre sa, dlo, guys. Dlo se yon bagay ki vrèman bon pou sante nou. Li vrèman, vrèman enpòtan pou bwè dlo le maten, pou bwè bon kou dlo pandan jounen an tou. Paske menm lè w pa manje, bwè dlo, guys. Paske dlo a ede w anpil avèk sante w. Menm doktè a di m tou, m sipoze bwè anpil dlo pa jou. L ap vrèman ede w, guys. Lèt lan ankò, nenpòt lestomak fè mal ou genyen, ou ka bwè lèt. Li vrèman, vrèman bon pou lestomak ou, ou menm k ap travay, k ap redi di. Ti pla sa, ti resèt sa se pou ou, ok? L ap ede w anpil, anpil, guys. Pa bliye ke m renmen nou, l ap ede nou. L ap ede nou anpil, l ap kenbe nou an bòn sante, ok? W ap travay di, w ap leve bonè le maten lè w prale travay, ou ka prepare yon ti pla konsa mete nan bwat travay ou. M pa di nou pa manje diri, mwen menm mwen manje diri, men mwen pa manje anpil, ok? Sof ke pa manje l ta tou, pa manje l anpil. Pa fin manje diri pou al kouche dòmi, pa fin manje spaghetti pou al manje dòmi, pou al kouche dòmi, sorry. E anplis de sa, guys, evite manje bagay ki gen anpil grès le soir. Le swa lè w pral dòmi, pa manje bagay ki gen grès, ok? Vo mye ke ou bwè yon avwàn, nenpòt labouyi. Mwen menm mwen plis renmen avwàn, men labouyi farin, labouyi avwàn, labouyi bannann. Men spaghetti a, m pa twò konseye w bwè labouyi spaghetti le swa paske se menm farin nan, ni farin frans lan tou. Men pa kont avwàn nan ansanm avèk bannann nan, li pi bon pou ou le swa. Men m pa di yon moun pa bwè labouyi, lòt labouyi yo le swa, paske sa se a volonte, ok? Tout moun gen chwa yo, tout moun gen sa yo renmen. Mwen menm m konn pa bwè le swa souvan, men dèfwa mwen konn fè l, men pa souvan, ok? Dlo a enpòtan anpil, timoun. Fwomaj lan grese lestomak ou, lèt lan ankò li vrèman, vrèman netwaye lestomak ou, vrèman fè w rete an bòn sante. Ok guys, pandan m ap pale a, m gentan tèlman grangou. M kòmanse pran toujou, guys. Se vrèman bon, pa neglije manje bon ti fwi sa yo, bon ti bagay sa yo, y ap ede nou anpil, anpil, guys. Ou menm tou ki gen mari. Avan m ap pale medam mwen yo, le maten si w poko pral travay, si w pa al travay ou nan kay, prepare yo pou mari w. Ou menm tou pral travay, ou ka prepare yo pou ou tou, epi ou tou prepare pou mari a pandan w leve. Ou konbyen tan sa pran? Li pa pran anpil tan. Pandan w nan douch w ap benyen, gentan mete ze avèk ti kawòt la bouyi. Sa pa pran anpil tan, guys, ok? Pa bliye ke mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. N ap wè nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil e nou manke m anpil, ok? Mwah! Love you so much, guys.